se li ki lage videyo m, jan n ap gade a la, se li ki lage videyo sa nou wè k ap sikile tout kote a la. Bon, sa vle di lè misye pral lage videyo sa m te okouran. Misye ekri m, li di m ke Sterline, videyo nan men m pral lage videyo. M di o kòman videyo m nan men la? M di ou gen prèv? Li di ou gen 4 videyo nan men m pral lage. M di a manti pito w ap pale. Misye voye screenshot on videyo. Lè m gade vrèman vre l voye videyo a vini, m wè se mwen menm, m di o! M di kòman w fè jwenn videyo sa? Paske m pa konn voye videyo bay moun. M di a manti tenten w ap pale. Kounye a li met vi moun an danje, aktyèlman la misye met lavi m an danje, m pa ka mache, aktyèlman la m nan otèl. Gaz pa bliye tifi a son jèn tifi li gen anpil avni poukisa yon moun chwazi fèl sa hein yon tifi yon bèl timoun konsa yon bèl timoun nwa konsa ou chwazi pran videol ou lage ou jwenn videol ou toutouni olye ou ta serel pi di pou li se chwazi ou chwazi pibliyel pou tout moun ap bal pwoblèm kounye a li diw li kache li paka menm mache li paka manje li paka soti nan lari jan tifi a te konn ap bay plezi sou tiktok la hein Sterline. Poukisa nou fè Sterline sa mezanmi poukisa ou chwazi fèl sa menn yon timoun li te ka ti sèw li te ka ti kouzin ou li te ka tout sal te ye pou ou menn ou chwazi pibliye video tifi a hein antoulèka mwen menm m jwenn video a m nèke fin gadel m siprimel ou menm si w jwenn video tifi a tou Sterline jis gadel siprimel pa patajel tanpri pa patajel pa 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 patajel silvouplè tanpri tanpri. Ayy Hello tout moun kijan nou ye? Gon pakèt bagay kap fèt sou rezo a, gon pakèt bagay kap pale but se pa sa ki enpòtan pou mwen. Sa ki enpòtan pou mwen an se vi m. Mwen vin pale sa sou rezo a paske m vin sove vi m. Lavi m pi enpòtan. On moun te ka fè sa w vle. Ou te mèt te pran videyo m, ou pibliye sou tout gwoup like moun ap rele m ap pale mal di m on pakèt bagay. Men se vi m ki enpòtan. But jenòm sa nap gade la. Map mande mezanmi tout moun tiktok please tout sak renmenm tout sak pa renmenm yo m pral mande nou yon gran sèvis met kontwòl sou misye mwen paske misye sa lap fè a l pa bon misye fon manti sou mwen misye fon manti sou yon moun like misye met vi moun an danje aktyèlman la misye met lavim an danje m paka mache aktyèlman la m nan otèl m paka sòti menm manje se achte map voye sa vle di m paka pran lari menm misye met yon gwo Pa yon gwo e kòm misye fon gwo manti sou mwen but banm esplike nou sa misye fè. Misye ekri m, se misye ki lage videyo m, jan nap gade a la se li ki lage videyo sa nou wè kap sikile tout kote a la. Bon sa vle di lè misye pral lage videyo sa m te okouran. Misye ekri m, li di m ke Sterline videyo nan men m pral lage videyo, m di o kòman videyo m nan men la? M di ou gen prèv? Li di ou gen 4 videyo nan men m pral lage. M di a manti tenten wap pale. Paske m pa konn voye videyo bay moun. M di a manti tenten wap pale. Kounye a li di manti map pale tenten map pale m di wi manti tenten wap pale. Misye voye screenshot on videyo lè m gade vrèman vre li voye videyo a vi inik m wè se mwen menm m di oh m di kòman w fè jwenn videyo sa? Li di epi w pral konn kòman m fè jwenn li. Misye di konsa èske w pa vle m lage videyo a? M di ah monchè pa gen moun ki tap asepte sa. M di ah pa lage l pa lage videyo a baz silvouplè pa lage l m priye misye an gras m di l pa lage videyo a. Misye di pou l pa lage videyo a se pou m ba l 500 dola ameriken. M di kòman m pral jwenn 500 dola a? M pa di m pap jwenn, si m ta gen 500 dola ameriken yo m ta pral bay li poutèt ou pa lage yon grenn videyo. M di a tenten w ap pale. M di m pap, m di konsa a, m pap ba w 500 dola but m ka ba w 200 dola. Misye di non 500 dola pou m ba li. Kounye a m kontakte yon enfliyansè sou TikTok ki koni anpil, m pa bezwen site non l pou m di e li k te di m men sa pou m fè. Kounye a m kontakte l m di tèl moun di l pral lage videyo m, li mande m 500. Misye di non, pa bay kòb la. Si w bay kòb la, w ap toujou, misye, chak lè l razè l pral mande w kòb pou l lage videyo, chak lè l bezwen kòb l ap mande w pou l lage videyo, but ou menm w pral kontinye ba l kòb. Menm si w bay misye kòb la, l ap toujou lage videyo a. M pa bay misye kòb la. Misye di m bon 3 jou sèl li pa ban m kòb sa yo, li lage videyo. Bon, m pa kyè. Bon, tout moun ap ekri m, so, I don't know, m pa bay sa valè. Paske sa k manje m, manman m ap rele, manman m ap di yon pakèt bagay, moun bò lakay mwen, jan moun bò lakay mwen sou moun, ap bagay, ap di yon pakèt bagay, so, m cool. Sa k vin fè plis mal la, se paske misye ekri m, sa vle di misye pa t janm gen 4 videyo nan men l vre, misye gen yon sèl grenn videyo nan men l. Videyo l lage a sèl li te nan men l. M ap poze tèt mwen kesyon, m di kòman misye fè jwenn videyo sa? Bon. Kòman misye fè jwenn videyo sa map vini avèl nan yon lòt videyo map eksplike nou men sam vin eksplike nou al pi enpòtan banm eksplike nou sa misye fèm la ki pi enpòtan tout sa map eksplike la pa janm enpòtan non se sam pral eksplike nou la ki enpòtan pou mwen misye ekrim li dim Sterline diw kiyès ki pou voye pibliye videyo m di wi kiyès men misye vin pranm sou yon plan mwen menm sou ti tèt fèb mal bat vant mwen misye dim yon zanmi w wi t voyem pibliye videyo yon zanmi w yon zanmi w wap viv RD ki voye e m pa gen lòt zanmi ke sèl ti dam sa m zanmi avèl nou tèlman te zanmi nou te abite nan menm kay pou m byen di w. Kounye a m di kiyès ki zanmi m zanmi m pa gen lòt zanmi. Li di se te yon bon zanmi w ki pran videyo sou telefòn ou k voye ale. E vrèman vre, ti dam nan li konn kòd telefòn mwen, telefòn mwen konn nan men l, bagay sa yo. Ou konprann? M di kèt, kòman manzè ta fè m bagay sa? Kounye a m di, kounye a m pran foto ti dam nan, m pran screenshot paj tifi a, m voye bay misye. M di, e ti dam sa? Misye di m wi e li menm. E li k voye m pibliye videyo yo. Menm manzè dwe m kòb li poko ban mwen. M di, oh, m di manzè k fè m bagay sa. Timoun jou sa a, m kriye, m pa t janm kwè li te ka fè m yon bagay konsa. M kriye. Apre sa, m poze. M di, ah, m p ap di manzè anyen, m pral bloke manzè. Li di, Stè, misye ekri m, li di, Stè, w ap nan enterè ou menm, w ap bat kò w, w ap sesi, w ap sela, bagay fo pakèt pawòl. Menm kote a m bloke tifi a, m pa menm nan poze tifi a, m pa menm poze tifi a kesyon, m bloke l. Ok, m bloke tifi a. Menm kote a, misye ekri m ankò. Misye pa konnen lajan l bezwen. Mwen menm kote a, m di m bezwen figi misye, m te bezwen figi l menm. M rele misye nan apèl videyo, m rekòde figi misye. Men misye tèlman konn sa l ap fè, wè. Tout lè sa e mwen k ap pale a misye nan apèl videyo. Li mete yon kagoul pou m pa wè figi l. Men yo te gentan voye foto misye ban mwen. Foto nou wè m post la sa e misye menm. E akawont sa, se sou, sa e misye k dèyè akawont sa n ap gade a la. Bon. Si m jwenn screenshot la paske l bloke m sou akawont lan, si m jwenn screenshot la, m ap mete l. Men si m pa jwenn screenshot la, nou p ap ka wè ki akawont m ap pale a. Bon. Jan n ap pale a la. Ebyen, sa w konnen misye fè sou mwen la, timoun? Pandan n ap pale a misye, m di misye konsa, manzè t voye pibliye videyo m? Misye di wi. M di a. M di mwen menm nan lavi m p ap rann mal pou mal, menm si manzè fè m sa, m pa pral di konsa ke m pral rann mal pou mal, m pral tire revanj. M di m te ka moute rezo a, m fè nenpòt pòs, dayè m viral, m te ka fè nenpòt pòs, m di manzè se madan bandi, manzè se madan gang, bagay sa yo m fè, m met manzè nan cho tou, m di a m p ap fè l. Mezanmi! Misye rikòde vwa a. Li di, kisa w di a Sterline? Li pran pòz li pa tande. Li di, redi sa w di a ankò. M di, a, m te ka fè nenpòt pòs pou m di manzè se madan bandi, manzè se madan gang, bagay sa yo. Ebyen, misye pran vwa m, li rikòde l, al travay vwa m, li retire bout kote m di konsa. M te ka di a, li mete bout kote m di o manzè se yon madan gang, timoun. Mezanmi silvouplè please misye ap pataje foto tifi a nan tout gwoup mezanmi dèyè la m paka mache tifi a panse se vre yo lage moun dèyè m yo bay tout yo bay foto m pataje foto m ak tout moto kontcho dèyè m pou yo touye m mezanmi please ede m jwenn misye men nimewo misye ede m jwenn li dayè m bloke l sa e nimewo misye guys si misye pa gentan chanje nimewo sa e nimewo l mezanmi please timoun lavi moun pi enpòtan. Wè, m ap fon fason la pou m wè si m ka kite isi a paske isi a rete isi a p ap bon mwen menm! Mezanmi ede m please. Sa misye ap fè a, m vle fè paske mezanmi ti wè, Shelda m di w sa, m pa, sa w wè misye ap pataje sou tout gwoup la m pa fè l vre, m pa di l vre. Nou lage moun dèyè yo ap chèche m bagay sa yo pou yo detwi m. Pandansetan men, aprè sa lè nou fin detwi m nou pral di oh si m te konnen, Sterline pa t fè sa, Sterline pa t di sa. Dayè nou wè tout videyo m nan pibliye fè makak la m pa bay sa enpòtan. Ou konprann? Paske m wè kijan sa fè soti. M gentan konnen egzakteman men kijan videyo sa fè ap sikile. E m gen pou m vin sou rezo a pou m di men kijan videyo sa nou wè k ap sikile tout kote a kijan l fè nan lari. Ok? But men sa k pi enpòtan mwen la se manti sa misye fè sou mwen an la mezanmi. Kèlkeswa kote m ta wè misye ap pòs paske misye plen paj, misye plen fake paj nou pa ta konnen. Kèlkeswa kote m ta wè misye ap pòs pa kwè mezanmi, pa kwè nan pòs sa. Fè videyo sa mache mwen please. Pa kwè, paske tifi a pa vre, tifi a pa bagay sa pou misye fèm sa menm. Pou misye pran, damn guys please, wè m mande nou gran sèvis, si nou te ka fè sa mwen please. Wè paj sa, dèyè paj sa report li mwen, silvouplè. Paj sa m, wè paj sa map pale a la li ka pale a ankò paske misye di konsa ke lap report paj li, el kòmanse fèl deja, l kòmanse report paj mwen. Ok but misye kòmanse ap pirate paj sa nap gadem nan la el gen poul pale ankò bon m te vle video sa m te lagel avan pot e paj la report e moun ki ka sezi video sa wap gade a la bat pou sezil pou ka patajel nan tout kote please pou mwen mezanmi pase lavim pi enpòtan. Konsa yon bèl ti influenceur konsa mezanmi poukisa nap pran foto nude li video toutouni nou pibliyel On timoun ki gen anpil avni konsa jiska prezan mwen m wè yo pat janm pibliye video medam yo toutouni mwen m konnen se kanpe mesye yo te kanpe ap bay sa jiska prezan poukisa nap fè yo sa lè nou fè sa nou konnen nou fè mal anpil nou konnen se pi gwo mechan nou pi mal ke lanmò 100 jou ke izo ke babekyou mezanmi jis yon moun ap fè w plezi l voye yon ti video toutouni devan nou chwazi fè video devann voye ba ou antanke gason oubyen antanke fi poukisa ou prann ou pibliyel ou wè mwen yo voye video a ban mwen la m pa menm gadel paske malgre janm wè lap woule tèt bay li a m wè li pa gen gwo bagay sèlman mezanmi li pa gen gwo bagay nou wè yon ti sexy li ye li pa gen gwo bagay men poukisa nap pibliye video timoun yo jiskaprezan mwen menm m pa chwazi gadel paske fòs m wè li la ou konnen son timoun piti li ye ti bagay li pa gwo tou. M jis pa chwazi gade l, m pa chwazi pibliye l, malgre yo voye l ban mwen. Men nou menm poukisa nou pran nou pibliye l, ou menm ki jwenn videyo a deja, jis gade l pa pibliye l bay moun. Yo nou mechan, on timoun li ye, li gen anpil avni, poukisa n ap pibliye l, n ap fè l tris nan moman an sou TikTok la. Sterline, se pa sa w merite.